wè k ap di w cheri mwen renmen w, ou sanble avè lalin a syèl. Manti wi pitit. I'm so far, yeah, I'm so far. I'm too far, girl, I'm too far. Yeah, I'm so far, yeah, I'm so far. I'm gone. Bonswa tout moun, se Marie Ange aka Kòkòt, ti kòkòt nou renmen anpil anpil la. Wi, m pa ka pale tounen. Kòkòt nou renmen anpil anpil la, e ti kòkòt ki renmen nou anpil anpil la. So jodi a guys, mwen vini back avèk yon nouvo video pou nou. And video sa, mwen pral di nou konsa poukisa li pa bon pou kouche avèk kenenpòt moun, ok? Anvan mwen kòmanse, si w poko abòne a chanèl la, kisa w ap tann toujou? Pa bliye pou abòne a chanèl la, pa bliye pou pataje chanèl la, pa bliye pou peze ti klòch la, bing, so kenenpòt fwa mwen fè yon video, pou video a vini nan telefòn ou pou l di ou ti kòkòt ou renmen anpil anpil la fè yon video pou al gade, ok guys? So jodi a guys, mwen vini avèk yon nou video vrèman diferan, and video sa mwen pral di nou poukisa li pa bon pou kouche avèk kenenpòt moun, poukisa li bon pou ret tann, ok? So, premyeman, sa m ap di ke guys, nou konnen, nou tout, pifò ladan nou, nou li Bib la, nou kwè nan Bib la. Bib la di konsa li bon, fò ret tann lè ou marye pou ale nan, ki jan w di bagay sa? Ki jan m ta di bagay sa? Pou ale nan relasyon avèk moun, ok guys? M pa pral chita la fè tankou m te tann lè m marye pou m al nan relasyon, so m pap chita la, m pat fè sa guys. But mwen wè pou ki rezon sa pou tann lè ou marye, se lè sa pou, but mwen wè, mwen pa tann, ok, mwen pa tann lè m te marye pou m te fè sa, ok, sa m pa wont pou m di li, m pap pran, m pap fè tankou, oh, m te tann lè m marye, m pap fè sa guys, paske mwen pat fè li ditou, but mwen wè yon gwo rezon poukisa Bondye di konsa fò tann lè ou rete pou marye, pou antre nan relasyon, ok guys, so, m ap ba nou sa mwen panse de sa. Sa mwen panse de sa, like, paske lè w gade ou wè, tankou, ou renmen avèk yon nèg la, ou renmen nèg la, tout bagay sa yo, si moun sa se li menm ki te premye, ki te pèdi vijinite ou tout bagay sa yo nèt, la, w ap gen yon koneksyon a moun sa, ok, like, w ap gen yon koneksyon avè li, e l ap vrèman, vrèman difisil pou w kite avèk moun sa. So, pou mwen, se sa, mwen wè sa, like, pou mwen, mwen wè sa se pi gwo rezon ki fè ou ta dwe tann pou marye. Pou mwen, mwen sa se yon gwo rezon ke Bib la di sa, ok? Paske lè ou fin kouche, lè ou kouche avèk premye moun sa, like, ou gon koneksyon a moun nan, li pap difisil pou kite moun sa, ok? So, se sa k fè m kwè, Bondye di konsa fò tann lè ou marye, paske li vle pou gon koneksyon avèk mari ou, paske se moun sa ki te pèdi vijinite ou, se moun sa k ap avè ou pou tout rès tan. So, mwen wè sa se yon gwo rezon li di sa, paske gen de lè w al kou, m pa kache di nou, gen de moun ou dòmi avè yo, ou kouche avè yo, like, si moun nan gon move zespri sou li, move zespri an antre nan ou tou, wi guys. Gen de lè moun nan konn gen vye move zespri ladan li, vye bagay ladan li, jan yo di a, enèji ka transfere, move enèji ka transfere nan yon moun ale yon lòt moun. Ou wè sa menm guys, ok? So, se sa k fè, ou pa dwe kouche avèk kenenpòt moun guys. Like, ou pa dwe kouche avèk kenenpòt moun. First, ou ka pran sida. And then, ou ka pran STD. And then, ou ka gwòs, ok? Ou ka gwòs, ou ka kouche avèk, ou ka dòmi avèk yon moun la, moun sa e pa menm moun nan ou te renmen tout bagay sa yo. Apre, ou vin gade ou gwòs pou moun nan, ou gen pitit. Depi ou fin gen yon pitit a moun, pitit, ou stuck avèk moun sa pou tout vi ou, ok? And then, e pa maladi sèlman non, moun ki fè pitit avèk moun, e pa moun sa yo te vle fè pitit vre, but yo te kite flesh yo pale pou yo, yo t al dòmi avèk moun nan, and then apre demen ou gon pitit a moun nan, ou pa menm ka gade moun nan nan figi, chak tan ou wè moun nan ou santi kèk kalòt ou ta ba li. So pou mwen se sa k fè, like, tout sa yo nèt ale avèk Bib la pou mwen, paske bon, like, sa, mwen wè Bondye di sa pou yon rezon, guys, m pap kache di nou, m konnen anpil moun di konsa, ou toujou ap pale de Bondye, ou toujou ap pale de Bondye, yes, ok, li nan Bib la, so, sa son, ki jan m ta di sa, lè ou tann, lè ou marye, and then lè ou tann ou. lè ou marye w al nan yon relasyon, w ap gen yon koneksyon a moun sa, ok? So se pou mwen se sa k fè mwen wè w ap gen yon koneksyon avè moun sa. Se tankou jou sa gon koneksyon, tankou, se tankou yon dife ki brile tout bagay sa yo nèt, ok? So pou mwen se sa k fè koneksyon ki brile, paske gen de lè, like jan mwen di a, gen de lè w al kouche avè yon moun, tout move espri moun nan vini sou ou, like, gen de lè, jan m ta di li, yon moun te di li, li rele soul ties, tankou nanm ou kole avèk nanm moun nan, tout bagay sa yo nèt. So, tout bagay sa yo nèt ale avèk Bib la, guys, like, ka di nou tou, guys, like, anvan nou ale nan yon relasyon avèk moun. So, m konnen m pa tann pou lè m te marye, so m pa ka chita la ap fè ipokrizi avè nou. But si w konnen ou renmen a yon moun, ou prale, m pa pral di moun ale nan relasyon non, but m just di nou, ok? M konnen mwen pa tann, mwen pa bezwen fè ipokrizi pou m fè tankou mwen te tann lè m te marye, m pa tann lè m te marye. So, m pa pral di moun pou yo tann pou lè yo marye, but, m ap di nou konsa, anvan ou, like, al nan relasyon avèk yon moun, konnen ki moun ou pral nan relasyon avè l la, ok? Paske, jan m di nou an, like, moun, ou pa janm fin konnen yon moun, ok? Paske mwen menm, nou wè la, nou wè m ka ba nou bon konsèy, m ka pi gwo move moun ki genyen. Se sa k fè m di w konsa, ou pa ap janm konnen moun. So, anvan ou ale nan yon relasyon avè moun nan, just mande tèt ou, si li, kijan m ta di, is it worth it? Tankou si li worth it, si ou wè demen moun sa se li menm ki ka mari w, si ou wè demen se moun sa ou ka wè pitit avè li. Paske m pa kache di w guys, m pa kache di nou guys, nan Amerika moun kouche a moun san rezon. San rezon, moun kouche a moun san rezon, yo kite flèch la, flèch la mennen yo al kouche a moun nan san rezon. Yo pa wè moun nan ka fè yon mari, yo pa wè moun nan ka fè yon bon papa pitit, yo pa ka wè yon vi avè moun nan, yo just al lage kò yo ba moun konsa, like, sa pa make sense pou mwen, ok? And de fanm tou, mwen toujou di sa, fanm gen anpil pouvwa, like, fanm gen anpil pouvwa nan yo, like, Bondye pa t fè fanm san rezon, ok? Nou gen anpil pouvwa nan yo, ban m di nou. Mwen menm, m konnen m gen anpil pouvwa nan men m, ok? Menm mari m ka di w sa, paske gen de lè, like, si w wè m ta bezwen bagay la, m di, babe, m bezwen sa. Li mèt di m non, pase ti men nan tèt li, ba l yon ti bo bò kou l, hey, li gentan di wi cheri, ok? So, fanm gen pouvwa. Mari m pa ka di m non. M pa kache di nou guys, mari m pa ka di m non, ok? Cause mwen konnen weakness li, ok? Se mwen menm ki madanm li, m gen prèske 8 an avè li. So m konnen weakness li, m konnen kisa pou m fè pou m fè li di wi, ok? Paske se mari m, m konnen mari m. So fanm gen an pakèt pouvwa la nan yo, but on bagay, fanm gen pakèt pouvwa nan yo, but gen fanm ki pa konnen pouvwa yo gen nan yo. Se sa k fè gen enpe ladan yo, yo kouche avèk kenenpòt moun. Si yo te konnen pouvwa yo te gen nan yo, pouvwa Bondye ba yo, like, fanm gen pouvwa nan yo pou yo ta fè on gason fè kenenpòt sa yo vle, ok? Pou ka, ou gen pouvwa nan ou pou fè on gason se avè w sèlman li vle pou l rete, ok? But gen pakèt fanm yo pa konnen bagay sa, ok? Ou gen pouvwa nan ou cheri, ok? Bondye pa mete w sou tè a konsa, ok? Li pa mete ti po klere konsa pou san rezon, cheri. Li pa mete ti, li pa mete l pou san rezon, ok? So, fanm gen pakèt pouvwa nan yo, but gen pakèt fanm ki pa konnen pouvwa yo, ok? So, fòk ou chita pou di, wow, m se on fanm, fanm byen kanpe, on fanm byen bèl, you know, on fanm, you know, on bèl grenn fanm ki kanpe. So, yeah, so jan mwen di a, si fanm te konnen valè yo, yo pa ta pral kouche avèk kenenpòt moun. Yo pa ta pral kouche avèk kenenpòt moun, trust me, ok? So, mwen di a, si w te konn valè w cheri, ou pa ta pral fè bagay sa yo, ok? Ou pa t ap nan bagay sa yo menm, ok? Moun nan ki t ap vin dèyè w, ki t ap bezwen fè tout bagay pou ou, ki t ap moutre ke li renmen ou, li ta vle avè w, ou ka madanm ni, tout bagay sa yo nèt, e pa ou menm ki ta pral dèyè moun nan, al nan relasyon avè l, paske gen de nèg depi ou fin nan relasyon avè l, pitit, yo tou vire do ba yo, paske yo fin jwenn sa, yo fin jwenn nan, kisa ankò yo bezwen nan ou? Kisa ankò nou bezwen nan ou? Gen pe wè k ap di w cheri, mwen renmen w, ou sanble avè lalin nan syèl. Manti wi pitit, manti, depi yo fin jwenn sa yo pran nan men w lan, yo tou fini avèk ou. So se sa k fè m di nou, guys, pa al dòmi avèk kenenpòt moun, ok? Pa kouche avèk on lòt, on moun paske flèch ou, ou just weak, ou just vle kouche avè moun nan kounye a, ou just vle kouche avè moun nan. Pa fè bagay sa, ok? Pa al kouche avèk on moun, ban m di nou, jan m di nou, m p ap fè ipokrizi. Dòmi, m pa t tann maryaj pou m te nan relasyon. So, m ap just ba nou verite, m pa pral nan ipokrizi. But anvan ou fè, anvan anvan w, si w ta antre nan yon relasyon yon moun anvan maryaj, anvan tout bagay sa pase, mande tèt ou, moun sa, ou kwè moun sa ka fè yon mari pou ou? Ou kwè moun sa renmen ou vre? Paske gen moun k ap di w konsa, oh, si w renmen mwen fè l, pa okipe yo, ok? Pa okipe yo, ok? Gade si moun nan ka fè yon bagay pou ou. Mande tèt ou konsa, mande tèt ou si moun nan ka fè yon mari pou ou. Mande tèt ou si l worth it, ok? Li worth mwen pran yon maladi, li worth mwen pran tout bagay sa yo nèt. Paske jan m di nou an guys, nan Amerika moun yo kouche pou kenenpòt bagay. Kenenpòt bagay. Kenenpòt bagay. Yo horny, yo rele nèg la la, hey, vin ban m sa m bezwen an m ale, ok? Amerika, like, Amerika se yon peyi tèt anba. M pa kache di nou guys. Yon peyi tèt anba, moun kouche a moun pou kenenpòt bagay. Prekosyon, paske gen de lè w al kouche avè moun nan, tout ou, w al kouche avè moun nan, ou gen, tankou, ou ka kouche avè moun nan, moun nan mare ou, kijan yo di sa? Spirityèlman? E pa physically non, spirit, oh my God, m pa ka di li. Moun nan mare ou yon jan pou tout tan, moun nan mare ou yon jan pou tout tan w ap, like, m pa konnen kijan pou m ta di sa guys, yeah. Paske gen de lè w al kouche avè yon moun, moun nan mare ou, ou pa konn, e si moun nan te gen yon move moun, si moun nan te yon move moun tou, si moun nan te gen move zespri la nan li, tout bagay sa yo nèt lè w kouche avè li, ou ka, tout bagay sa yo ka antre nan ou guys, ok? M konnen gen anpil moun k ap di konsa, ah, ki bagay l ap di la, se, e, si w panse se manti m ap fè, se egare ou ta egare. Paske gen moun, like, w al kouche avè yo, like, yo chanje ou konplètman, ok? So, mwen di nou guys, veye kò nou, pa lage kò nou bay kenenpòt moun pitit, nou ka lage kò nou bay enpe dyab, nou pa konnen. But sa se video a guys, mwen te just vle fè video sa, vrèman piti, mwen lakay mwen pa gen anyen pou m fè. So mwen te vle fè video sa pou nou. So mwen swete nou renmen video a, nou pran seke a sa mwen ap di yo. Paske gen enpe bagay m ap di guys, yo nan Bib la, ok? M pa pale pou m just pale, yo nan Bib la paske gen anpil moun, m ap di nou, gen anpil moun ki toujou di konsa yo pa kwè yo sa yo nan Bib la, but syans ka pwouve sa nan Bib la se vre, ok? Syans ka pwouve Bib la se vre, paske yon pakèt bagay syans ap dekouvri la, yo te gentan nan Bib la. So, m just di nou guys, pran prekosyon, ok? Pa just kouche avèk kenenpòt moun konsa, ok? Paske moun nan ka gen kèk dyab nan li ou pa konnen, and moun nan ka fin kouche avè ou, li just vire do, li fin pran sa li vin pran l ale. Fò w wè on, jan m ta di sa, fò w wè moun nan gen on, kijan m ta di, on anbisyon nan li, pou ka wè moun sa demen, moun nan ka mari ou, moun nan ka fè yon bon papa, moun nan ka take care, moun nan ka fè tout bagay sa yo pou ou. So, panse de bagay sa yo anvan w al lage kò ba moun, paske lè w al lage kò ba moun nan, moun nan ka ba ou, moun nan ka ba ou kenenpòt bagay, ok? E nan peyi n ap viv nan Amerika, pitit, moun yo vin kouche avè ou, apre kisa y ale? Y ale nan Facebook, y ale nan YouTube, y ale nan Snapchat, y ale nan Instagram, y al mete tout biznis ou deyò, pitit, pou yo di tout moun yo vin kouche avè ou. So, m di nou guys, pran prekosyon avè bagay sa yo. Sa se videyo a, mwen pale twòp. Mwen di nou mwen renmen nou anpil guys, mwen apresye nou anpil. Pa bliye pou nou abòne a chanèl la, pa bliye pou nou pataje chanèl la, pa bliye pou nou peze ti klòch la bing. So, kenenpòt fwa mwen fè yon videyo, pou videyo a vini nan telefòn ou, pou l di ou ti kòkòt ou renmen anpil anpil la fè yon videyo pou al gade. Mwen di nou mwen renmen nou anpil guys, mwen apresye nou anpil, m ap wè nou nan lòt videyo mwen. Mwah!